Bwa Kayiman. Papa Boukman, nou gen ase. Papa Boukman, nou rive nan to pou to, peyi nou divize, lafanmi dozado. Ou pa te fè Bwa Kayiman pou n sèvi etranje. Objektif konferans pou laprès sa a, se pou BAI ka tan, Molegaf ak alye anonse 2 jounen mobilizasyon nan kad komemorasyon Bwa Kayiman an, k ap gen ap gen anpil aktivite kiltirèl nan lokazyon 228 tyèm lane apre zansèt nou yo te mete tèt ansanm nan Kongrè Bwa Kayiman an, nan lide pou n sansibilize mas yo sou kouman modèl tèt ansanm zansèt nou yo te itilize pou fini ak sistèm esklavajis la nan lane 1791, ka pèmèt nou fini ak sistèm peze souse a nan ane 2019 lan. N ap genyen 2 gwo jounen de mobilizasyon. Lendi 12 nan maten, a 10 è edmi, ap gen yon konferans deba nan BAI a la. N ap envite laprès a midi tapan pou laprès vin kouvri konferans deba a, e lè sa laprès ap wè diferan panelis e ajitasyon nan kesyon k ap fèt nan konferans deba. Madi 13, lavèy 14 dawout lan, n ap gen yon koudjay kiltirèl k ap kòmanse isit la la nan BAI. N ap kòmanse a 2 zè nan apremidi. Lè n soti nan koudjay kiltirèl la, n ap mache, nou prale Fò Nasyonal, kote nou pral patisipe, nou pral mete, nou pral kanpe yon seremoni vodou, tankou jan n te fèt nan 14 out la. E lè nou soti nan seremoni vodou an, nou prale sou Channmas, n ap mache, nou pral sou Channmas pou nou ale anba pye papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines. Men n ap mache avèk flanbo nan tout pakou mach la, jiskaske nou rive nan pye papa Dessalines pou ede nou e pou nou kenbe tèt ansanm nan. Men, 2 jounen sa yo, se pou nou kore nèt al ale. Nou vle di nou BAI, Katan, Molegaf ak alye, nou sot di nou alye yo. Gwo gwo jounen 14 out la, nou kore e n ap kontinye kore tout òganizasyon, tout mouvman, tout kalite mouvman zèfè, ebyen, k ap genyen pou 14 out lan, ki pral mande depa enkilpe a. Men nou menm tout moun klè, pa sèlman depa, se koupe fache nèt. avèk sistèm nan. E sa k fè, nou di, nou ka wè tèm nan dèyè do nou nan pannkat la. Enben, Bwa Kayiman, yon modèl tèt ansanm pou fini, pou kaba sistèm peze souse a. Li te fèt nan ane 1791 yo, ebyen, fòk nou fè l nan ane sa. Jan kamarad yo sot di l la, e pou m fè swivi avèk kamarad yo, e n ap di konferans pou laprès sa a, li enskri l nan gwo batay ke nou dwe mennen kòm òganizasyon de lit, òganizasyon de konba, òganizasyon pwogresis, òganizasyon revolisyonè, òganizasyon ki atache avèk batay zansèt nou yo. E pou n gade lojik kesyon 14 out 1791. Se nan optik sa a, nou menm kòm òganizasyon de lit, nou òganize konferans sa a, jan kamarad yo sot di l la, pou n prezante avèk laprès, e pou n prezante avèk popilasyon an, yon ansanm aktivite ke n gen pou n fè. E fòk nou enskri batay 14 out sa a, ke donk kamarad yo fin gade pòte donk kiltirèl la, nan apwòch politik la, fòk nou enskri l nan yon batay anti-eksplwatasyon. Pa bliye, donk, laklas ouvriyè kòm klas, donk, ki nan yon goumen pa rapò avèk, donk, moun ki gen pwopriyete prive, mwayen de pwodiksyon yo, yo nan yon batay anti, donk, eksplwatasyon, yo menm k ap soufri, donk, lan izin yo, lan faktori yo. E fòk nou gade 14 out la, jan esklav yo te konn fè l la, nan yon batay anti mizè. Donk, moun ki pa gen kay pou yo dòmi, moun ki pa ka manje, moun ki gen yon salè mizè. Donk, fòk nou poze, donk, pwoblèm salè a anndan sosyete a. Donk, pandan n ap gade 14 out, paske moun k ap travay, ki travay anpil, ki pase anpil tan ap travay, anpil è, pandan y ap travay, yo pa touche. Donk, fòk nou gade yon 14 out de libète, yon 14 out anti, donk, kèlkeswa fòm esklavaj modèn ke l genyen an. Donk, esklav yo te mennen batay pa yo, nou menm kòm òganizasyon, nan ansanm aktivite nou pral fè a, nou di, donk, 14 out sa, se yon batay anti-enperyalis, donk, anti, donk, Jovenel ki opouvwa, se yon batay 14 out pou n, donk, mande òganizasyon de lit yo, pou yo redouble de fòs, pou yo kontinye mennen batay la, pou arive kapote Jovenel kòm enkilpe nan Palè Nasyonal. E viktwa ap pou nou, paske apre 14 out, yon semèn apre, nan 21, 22 out, donk mas esklav yo te jwenn solisyon, nou te masakre fransè yo. E mas esklav yo ki te fè 22 out, donk 1791, yo te ale nan gè, donk yo te konbat, donk kolon yo nan 18 novanm 1803, e 18 novanm 1803 te akouche premye janvye 1804, donk nou gen yon istwa de lit ki te pote rezilta e nou te vin premye, donk repiblik nwa endepandan anndan mond lan. Anben nou menm jounen jodi a kòm òganizasyon, non sèlman n ap gade aktivite kiltirèl yo, n ap gade aktivite politik yo pou n di n dwe jwenn rezilta, pou n arive donk kapote rejim pouri sa, kapote Jovenel kòm enkilpe, kapote Jovenel k ap pote pwojè grand pwisans enperyalis, kapote Jovenel ki kenbe mas yo nan grangou, kapote Jovenel ki kenbe n nan masak, kapote Jovenel k ap masakre nou, kapote Jovenel ki pa gon pwojè pou nou. Donk se yon pwojè gè ke yo genyen, nou gon pwojè de lit, yon pwojè de rezistans pandan n ap gade 14 out 1791. Mèsi bokou. N ap envite tout òganizasyon pwogresis. N ap reprann ankò nan 2 gwo jounen mobilizasyon ki pral debouche sou 14 out la. Le 12 dawout la, se konferans deba, 10 è edmi nan BAI. E madi 13 out, se va koudjay kiltirèl, mach, seremoni vodou an, e ki pral fini e devan e Papa Nasyon an.